Bwote ale, bwote ale pou mwen, bwote ale pou mwen. Pa gen ankourajman a lopital jeneral. Jodi a, yon grèv kounye a, yo rasanble la jodi a la pou le moman. Lopital jeneral pa kanpe sou anyen. Ou pa tout sa yo vid. Menm pou doktè, menm pou anplwaye. E n ap travay si nou pa ka kouche. Aktyèlman, mwen gen 36 an, lopital jeneral m ap travay. Mwen m se yon enstrimantis nan sal operasyon m ap travay. Mwen prepare plato pou doktè k ap fè operasyon. Lè yo gade pa gen materyèl. Pa gen klowòs, pa gen fòk, pa gen anyen. Gen te pase ti betadin, m asire pou m pran, pou m kab enfekte materyèl yo. Lè w byen gade mezanmi, aktyèlman m gen 36 an lopital jeneral, m ap travay, m ap travay pou 2800 dola. Sa sa vle di sa? Kay chè, kay chè, manje chè, tout bagay chè. Machin nou peye chak mwa. E anplwaye yo, anplwaye yo pa gen kote y ap voye men pran. Se la pou yo vin pou yo manje, pou yo bwè. Y ap peye machin. Lè w byen gade sa, se egzajere sa. Kay travay lopital jeneral, menm kabann, ou wè eta biwo doktè yo, yo dwe ni doktè, ni anplwaye, ni mis, ni enfimyè. Pa gen lopital jeneral ankò. Nou mande sekou kounye a la pou lopital jeneral pou fon jan pou tout anplwaye, pou enfimyè, pou doktè. Alò mwen byen kontan jodi a la, mwen rankontre avèk nou la pou m te ka pale. Lè w byen gade pa gen anyen lopital jeneral. Pa menm kabann pa gen, pa gen kabann, pa gen anyen ditou. Lè w ap vini w ap peye machin, pou peye machin chak w ap peye 10 dola machin. 10 dola monte, 10 dola desann. W ap peye ankò. Ou pa ka touche ni ti kat la, ni ti kòb la. Monchè, mwen byen kontan ke m rankontre avèk nou jodi a la. Se sa m te gen m te di. Nou menm, sendikalis yo, nou kwafe pa sa yo rele FENATRAS ki se Konfederasyon dè Travayè Ayisyen. Ki vle di se pa yon bagay sou lèzèl n ap fè, se pa yon bagay konsa konsa n ap fè. Poukisa nou lanse grèv la? Nou lanse grèv la se pou plizyè rezon. Premyèman pou kondisyon malad yo ki ap mal jere o nivo de lopital la, pa gen materyèl pou yo. Nou lanse grèv la pou anplwaye nou yo y ap maltrete, paske jis kote ke n ap pale a la, yo dwe anplwaye yo 2 mwa, jiska dat la yo poko janm touche. E answit nou gen sa n rele kat de debi a. Kat de debi a se yon kat ke se ONG ki bay li, se òganizasyon kanadyen ki bay kat de debi a pou tout enstitisyon leta yo, pou yo kapab jwi de yo. Tandiske nou menm, o sen de ministè sante piblik, nou te genyen 10.000 goud, yo pran 5.000 goud sou pa nou an, yo kite nou sèlman a 5.000 goud. Depi 20 jiyè 2020, jiska dat jodi a la, nou lan 2022, yo ba nou sèlman 2 mwa sou ti kat la. Se ki siyifi yo dwe nou la, kote n ap pale a la, 18 mwa sou ti kat la. E nou te chita avèk responsab yo deja. Nou chita avèk minis lan, ki se doktè Alex Arsène. Nou chita avèk direktè sante piblik la, ki se mesye Laury Adrien. Nou chita avèk yo, nou eksplike yo, nou rakonte yo kondisyon lopital la. Nou rakonte yo men kisa pou yo fè pou nou e kisa k ap bon pou nou. Etan done ke yo fè la sourdorèy, yo pa tande nou, nou menm jounen jodi a, depi yè 21, jodi a 22, nou mete grèv vant kòde a sou pye. E nou di ke, n ap siyale pou n di ke grèv la, toutotan revandikasyon nou yo pa satisfè, grèv la li p ap leve. Yo woule nou lan farin. E m ap di yo konsa, piga yo konprann y ap vin ba nou pawòl pou yo mete dòmi lan zye nou paske nou p ap dòmi. Pou grèv la leve, kondisyon yo, fò yo chanje asirans lan pou nou. Retire asirans lan ki lan OFATMA pou yo voye l on lòt kote pou nou. 18 mwa ti kat la, pou yo ba nou l kenbe lan men. Nou pa bezwen ni on mwa, ni 2 mwa, ni 3 mwa sou li. Fòk nou jwenn tout 18 mwa ti kat la. Yo pa bezwen rele n nan telefòn, y ap vin chita ansanm avèk nou pou yo negosye pou yo ba nou 18 mwa ti kat la, kenbe lan men nou. E answit, pwomosyon entèn. Sante piblik pa janm bay pwomosyon entèn. Gon pakèt moun la ki rantre lopital la jiskaprezan lan dat n ap pale la, yo pa janm gen sa k rele pwomosyon entèn. Tandiske, o nivo de sante piblik, tout bagay ap mache, lajan nan pòch yo, y ap friz, machin yo ap mache, tout afè yo ap byen fonksyone, e tandiske nou menm, lopital jeneral, lòt lopital yo, sant de sante yo, yo fèmen zye sou yo. Ou konnen poukisa? Paske tout moun sa yo gen lopital prive yo. Se kòmsi yo pa bezwen lopital jeneral ankò. Lopital jeneral se kòmsi se yon lopital ki inegzistan. E ò nou pa inegzistan. Lopital jeneral bèl e byen egziste. Paske lè popilasyon an vini, se la li vini, li vin pran swen. Antouka, minis lan, direktè jeneral la, n ap tann ou, nou lanse siyal la ba ou, se kòmsi se yon match n ap jwe la, lopital jeneral santre boul la ba ou, epi n ap tann ou, mèsi. Nou konnen nan lopital jeneral gen de ka ki grav, èske pandan peryòd de grèv sa nou fasilite moun sa yo pran swen nòmalman? Wi, nou panse avèk yo, se sa k fè depi yè lendi a, nou te mete yon noyo dirjans. Etan done ke nou te pale de arè de travay la 14 fevriye, yè ki te 21 fevriye grèv la kòmanse, jis kote ke n ap pale a la, yo toujou fè lasoudorèy, yo pa vin bò kote nou, yo pa di nou anyen. E answit jodi a se dezyèm jou grèv la. M ap siyale w pou m di w ke apati de demen mèkredi a, grèv la rèd, se chèn n ap pase, se kadnan n ap pase. Paske yo fè lasoudorèy. Ou konprann? Menm nwayo dirjans nou p ap genyen jiskaske nou jwenn sa nou bezwen. Ann atandan, èske pa gen.